Mwen vin, ou pa vin fè ti mache avè m. Nou chita la. Ban m di w bon, si se pa mache m te vin mache, pou m mennen w sou plas. Gade kote bèl kote m mennen w. Epi w ap di m pou m mache avè w. Lè distans pou nou sot lakay la, mache m te mache. Nou vin la ankò, nou vin chita la, epi talè n pral mache pou n al lakay nou. Epi sa m bezwen ankò. Bebe, pa sa, bebe. Ou vin sou plas avè m byen, se vre mwen kontan jès la w fè a. Men se pou nou fè yon ti mache, pa sèlman chita. Ok? Non, ban m di w. Nou vin fè yon ti chita pou n pale, men apre, n ap mache pou n al lakay nou. Non, li pa posib, paske non, m pa kwè sa. Ou mennen m la, se pou nou vin soti, nou soti, se pou nou vin fè ti mache bay sa ankò. Chita la, lakay la chita, m chita. Non, sa vle di ou ka toujou chita lakay ou. La se yon kote m mennen w, pou vin pran ti detant ou, bay. Pou vin enjoy ou. Si m te vin enjoy mwen, e pa la m t ap chita non. Ou t ap mache avè m, fè ti lago kache. A pa m vin chita sa la m ap mache, Kettia m pa ka wè. Hein? Genlè li pa la. Si kite m jwenn li sou plas la, m ap fè ou nan gade pa m konn kote li ye mezanmi, sa enposib. Hein? La m di m ap vini, bagay nan kòl la gentan disparèt. Ok, m ap jwenn li. Mwen avanse pi devan pou m wè si m wè Kettia. M pa ka pa jwenn Kettia menm la. Hein? Fò m wè Kettia. Plas la anpil. Ban m avanse pi devan pou m wè si m wè Kettia. Kache menm, ou serye? Poukisa w te mennen m la menm? M ta renmen konnen. Granmoun pa nan fè lago kache. Ou pa ka granmoun pou w ap fè lago kache. E pa sa cheri, se tout sa w nan lanmou. Tout sa w nan lanmou, franchman. Pou menm, sa k lanmou pou ou menm? Jwi lavi nou, paske m pa konn kilè m ap mouri. Se vre. Ok? Aswè ou ka mouri aswè. Paske depi m vin la, m yon ti krèm ki piti pa ka achte ban mwen. Ou pa t pase krèm nan sot lakay ou a? Kòman sa? Kote m soti a mawozo sa? Hein? Sa vle di Kettia, sa w ap fè la? Kettia! M vin la avèk frè m. Kòman frè? Kettia la may nan kòl madanm di w a tou salami. Aprè sa Kettia, ou gentan rive sou plas la. Se pa mwen ki te di w n ap vin sou plas la Kettia. Se frè m li ye wi, frè m, frè m. Kòman frè? Woy mesye, nan kisa m pran la? Kòman frè w la Kettia? Wi frè m, pitit manman m. Pitit manman w depi kilè? Kòman ti sè w la? Depi kilè? Sa vle di ke m te Ayiti, mwen te vin vini. Demwazèl la kounya l tou di m, di m vin al fè ti mache, m al montre ti plas la kòmsi bagay. Sa vle di kòmsi pou Si te frè m t ap konnen, mwen t ap konnen frè, m t ap konnen. M konnen gen de frè. Frè ki kote? Kay. Pitit manman m li ye, nou pa Pitit manman w. Pitit manman w. Men lè m te reprezante devan manman w, se pa konbyen de, konbyen fwa li te di m ou vye? Vwazen. Kòman vwazen an? Wi, nou te vre vwazen. Madanm mwen m ap viv anndan kay ansanm avèk vwazen. Kòman madanm ou an? Fòk ou jere nan bagay sa la. Èske nan kisa m pran la? Èske m pran nan krèy oubyen tou m pran nan twa wa? Ou pa pran ni nan youn ni nan lòt. Sa e ti sè m menm. Kòman ti sè w la? Ok, vwazen, vwazen nou, poukisa w chwazi ap site? M pa vwazen, madanm li mwen ye. Tande, tande, tande frè. Tande m ap pale w. Mwen di lè m ap achte salami n ap vin sou plas. Tande, m voye li di m li pa pral lekòl ap fè mal. M di m pa gen pwoblèm mwen m pral pran l. Tande, lè nou vini pou nou. Men m vin lakay la, m jwenn pòt fèmen, m ap chache m pa wè l. Si m pa t gen kle deyò m t ap rete. Gade. Men ke n ap vin sou plas, m vin sou plas la. Vwazen, ou pa ka gen vwazinay pou ap site l frè m. Se pa vwazen, madanm mwen ba. Kòman madanm ou? Poukò, di m kisa w ye pou li? Mennaj mwen. Mèd, m pran nan cho. Kòman w pran nan cho? Kòman mennaj ou a? Kettia, sa misye ye pou ou? Frè m. Li di frè li di mennaj la. Banm verite, banm verite pou m pa konn kote m kanpe. Pandan w kanpe la, e pa son, e pa son, son. Se frè w la baz. Wi misye se frè m. Baz, sa w ye pou ti, pou Kettia? Sa vin sou plas mwen avèk mennaj mwen frè m. Mennaj ou? Pa gen kesyon pou mwen pral di w. Ou vwazin, vwazin ou ye epi w ap. Kòman vwazin nan pa. Anndan kay m ap viv ak madanm mwen wi baz. Kòman ou ye anndan kay avèk li a? Kettia, ki kot, sa w ye pou mwen? Vwazin mwen konn ou ye. Mwen konn se vwazin. Si w gen pou ou repete l, m ta kwa nan mitan tèt ou. Vwazin mwen konn ou ye. Kòman vwazin an? Kòman vwazin an? Kòman vwazin an? Kettia ban m di bagay, ou konn sa w fè pou mwen? Mache. Kettia mache devan. Wè sa m fè la sou apal m ap kraze kakwa nan mitan tèt ou wi. M ap kraze kakwa nan mitan tèt ou wi. Vwazin. Kettia mache.